Chè oditè ak oditris, mwen salye nou nan non Jezi. Non pa mwen se Monica e ou branche nan Kwè Karamèl. Yon kwè ki byen dous, kote w ap jwenn bon ti konsèy dous pou ki nouri nanm nou. E jounen jodi a, mwen pote yon bon ti konsèy pou nou k ap tande m la. E osi, jounen jodi a, mwen gen yon envite trè espesyal avèk mwen. Non pa l se Frè Davens Manassé. M ap kite se Frè Davens ki ka fè yon ti prezante tèt li. Frè Davens. Bonswa, bonjou, li depann de kote w ap tande m nan. E lè w ap tande odisyon sa, non pa m se Davens Manassé, mwen abite a New Jersey, mwen se yon etidyan, mwen se yon mizisyen, m fè anpil lòt bagay, men n ap kenbe entwo a trè kou, m jis trè kontan pou m la. Mèsi Frè Davens dèske w te aksepte envitasyon mwen an pou patisipe nan Kwè Karamèl la jounen jodi a. Premye bagay pou m di, se ke mwen vrèman renmen fason ke ou jere rezo sosyo w. Se yon bagay trè admirab li ye, paske m wè w lage levanjil la jan li ye nan rezo sosyo. E sa se yon bagay nou pa jwenn souvan. Ebyen, konsa tou, n ap antre nan sijè jodi a. Èske w prè? Wi. Bon, jodi a, nou pote yon bon ti konsèy nan Kwè Karamèl la, e kòm nou deja wè sijè a, se kòman nou ka bay Bondye bagay ki pi bon. E pou nou kòmanse menm, mwen ta renmen pou nou pale ke kisa sa vle di menm, kisa bay Bondye pi bon a vle di menm. M ap di w mèsi, mèsi paske ou gen m la, e m kwè se yon opòtinite ke l ye, e pou m ka la, pou m jis pale de Bondye, epi m pale de sijè sa. M kwè sijè sa se yon bon sijè ke l ye, li trè enpòtan, e espesyalman nan kominote nou an. E pou m ta kenbe e definisyon an trè kou, m t ap di, bay Bondye pi bon an, se bay Bondye tout ou menm, e se ba li sa k pi enpòtan. Oh yes. Paske gen anpil fwa nou bay Bondye tan nou, nou bay Bondye lajan nou, men nou pa bay Bondye kè nou, nou pa bay Bondye vi nou, paske nou bay Bondye resous nou, men sa ki pi enpòtan se tout nou menm pou nou ofri a Bondye. Ya, mwen dakò avèk sa w di a, paske mwen kwè ke anpil tan, mwen jwenn tankou moun yo souvan yo bay Bondye sa ki rete a, ti rès la. E yo ka panse ke lè yo ale chak dimanch legliz la, e pi bon bagay yo ka bay Bondye. Men mwen konsidere ke bay Bondye pi bon bagay, se tankou lè nou depase limit nou, depase sa nou konn, sa nou jwenn fasil la pou nou fè pi plis ke sa. M kwè sa ki pi bon an, paske nou pa di bay Bondye bon, men kisa ki pi bon an. Pi bon an. Bay Bondye pi bon an, se pa, m pa kwè se senpleman e bay bagay ki pa vo anyen pou nou, men bagay ki vo plis pou nou an. E poukisa nou dwe bay Bondye pi bon an? Pou ki rezon? Rezon, gen anpil rezon ki ka fè nou, ke nou ta dwe bay Bondye pi bon an, men m ap kenbe l kou. E premye rezon an, se paske li merite l. Yes. E Bondye merite tout sa ke nou genyen, Bondye merite sa k pi bon an. Jan w t ap di l lan, gen anpil moun ki toujou ap di, oh, m ap bay Bondye ti rès la, m ap bay Bondye ti rès la, m ap fin pran plezi m, m ap fin fè sa, m ap fin fè sa. Men, e jan m t ap di an, Bondye merite sa k pi bon an nan nou menm. E dezyèm rezon m ta di, paske Bondye renmen nou. Bondye renmen nou anpil, e Bondye renmen nou anpil, li care pou nou, li ta renmen ke vi nou fè l plezi nan tout sans. Avèk twazyèm rezon an m ta di, se paske li trase chemen destine nou. Li konn tout sa ke nou bezwen avan nou mande l, e li konn tout sa ke nou pral fè avan nou fè l. So, li trè enpòtan pou nou ta bay Bondye, ou konnen, sa k pi bon an. Ya, ou konn sa m panse tou. Mwen kwè ke vrèman pa gen anyen pou nou bay Bondye ke se pa Bondye ki te ban nou l anvan. So, tout sa nou gen pou bay Bondye a, se pa vrèman e nou di nou te gen l pa efò nou. Sante nou, se Bondye ki pèmèt nou gen sante a. So, nenpòt ti bagay nou ta gen pou bay Bondye, se tankou se remèt n ap remèt li. Ou konprann? Wi. E mwen kwè ke sa vrèman enpòtan pou nou wè sa, e ke e pa senpleman nou, pou ki rezon nou dwe bay Bondye pi bon, se pa senpleman paske benefis sa nou ka jwenn nan sa, men senpleman ke se paske se li ki Bondye e sa li merite. Li merite pi bon efò de nou menm. E m kwè menm jan w te di a, paske Bondye te ban nou tout bagay anvan, ou konprann? Li ban nou lanmou. E sa mwen konsidere se ke Bondye, li bay pi bon bagay li te genyen a, se pitit li, ke li te vini pou sakrifye pou lavi etènèl nou. Wi. E pou m touche pwen sa, paske jan w di lan, e se yon pwen ki enpòtan ke w touche. Paske Bondye ba nou Jezi Kris. Paske lè n ap gade nan lanmou, nan lanmou se pa jis di, se pa jis pawòl, men se aksyon. Paske lè lòm renmen w, li di w sa, men lè Bondye renmen w, li pwouve w li, li fè aksyon. Lè Bondye renmen nou, sa l fè, li ba nou Jezi Kris. So, e menm jan nou menm, nou dwe ofri l sa k pi bon an, paske sa k te pi presye pou Bondye, se premye pitit li, Jezi Kris. So. Egzakteman. E mwen, yon bagay mwen reyalize, ke mwen kwè ke lòm bay lòm parèy li bagay ki pi bon ke Bondye, ki merite l la. Mwen wè sa. Lè moun yo, lè yo di yo gen ti mennaj, yo bay tout tan de kalite yo gen pou resevwa, men Bondye, pou lè pou Bondye vini a, se jis lè jounen an fini, e lè sa yo di, oh, lè jounen an fini, m ap bay Bondye ti kras tan ki rete a. Ou konprann? E si nou te vrèman kòmanse chèche sa, m kwè l ta fè yon gran enpak nan lavi nou. E kòman mwen ka bay Bondye pi bon bagay la? Kisa w panse de sa? Kòman nou ka bay Bondye pi bon bagay de nou menm? Kòman nou ka bay Bondye pi bon bagay? Règ prensipal la, se pou nou aksepte Jezi, premyèman, paske si nou pa aksepte Jezi, nou pa ba li anyen. Men, mwen gen yon vèsè pou sa, e mwen kwè vèsè a ap reponn kesyon an. Nan Matye 22, vèsè 37, e anpil moun ki t ap poze Jezi kesyon, disip yo, tou sa, epi yo t ap mande Jezi, kisa ki premye kòmandman an, ki pi enpòtan, tou sa, epi Jezi reponn yo, Jezi di, se pou renmen Mèt la Bondye a tout kè nou. Premye bagay ke Jezi di, se pou renmen Mèt la. E m renmen jan Jezi striktire repons lan, paske li trè enpòtan. E nenpòt moun sou podcast la, si w ap gade tèks la, m ta renmen w pran tan pou konprann li, epi pou li l dè fwa pou w ka konprann li. Premye bagay Jezi di, se pou renmen Mèt la Bondye. Se premye bagay, se pou renmen l. Paske ou pa ka bay yon moun yon bagay ki bon si w pa gen lanmou pou li. Yes, se vrè. Ou pa renmen l. E sa k fè, lè Bib la pral di nan Jan 3 vèsè 16, li di, car Dieu a tant aimé le monde. Premye bagay Bondye fè, li renmen n. Yes. Paske l renmen nou, li ban nou. Se menm jan a nou menm tou. Premye bagay la se pou nou renmen Bondye. Paske si nou pa renmen Bondye, l ap enposib pou nou ba li sa k pi enpòtan, sa k pi chè la. E jan w t ap di an, gen anpil moun, e lè yo nan relasyon, yo bay anpil bagay. Paske yo renmen moun nan, yo gen emosyon atache a moun nan. So, premye bagay la, se pou nou renmen Bondye a tout kè nou. Sa e premye an. Dezyèm nan, nou wè nan vèsè a, li di, se pou nou renmen Mèt la Bondye a tout nanm nou. E nanm nan, li gen twa eleman. Nanm lan, li gen entelèk, li gen volonte, li gen emosyon. Sa vle di, Bib la ap di nou se pou nou renmen Bondye avèk entelèk nou, avèk konesans nou. Se pou nou renmen Bondye avèk volonte nou, sa nou vle fè. Se pou nou renmen Bondye avèk emosyon nou. Paske jan m t ap di w la, renmen an, se pa jis e di l m ap di sa oubyen m ap mete l sou rezo sosyo, m renmen Bondye, men renmen an se aksyon ke l ye. Renmen an se volonte m, se emosyon m. Lè m santi m ta anvi fè yon bagay ki mal, men dèske m gen yon lanmou pou Bondye, ou wè sa m ap di w la, l ap evite m pou m pa fè bagay sa yo. Epi twazyèm nan, se renmen Bondye avèk tout lide nou, tout lide nou, tout panse nou, tout sa. M kwè ke sa m ta di twa bout, twa eleman ki enpòtan, ki ka ede nou renmen Bondye oubyen bay Bondye sa k pi bon an. Yeah, yeah. Mwen renmen sa w te twazyèm pwen w touche a. Twazyèm pwen w di konsa, se pa senpleman di de bouch mwen renmen, se sinon aksyon nou pou nou demoutre. Paske, vrèman, lòm la, nou menm la, nou ka di nenpòt bagay avèk bouch nou. Nou toujou ap di moun, vrèman, yo renmen nou, se, bon. Men kisa, ki aksyon ke nou fè, ke ou pwouve ke ou renmen Bondye vrèman? Kòman fè w ap di m ou renmen Bondye, lè fini tou, Bondye se li menm ki toujou vini an dènye nan tout aktivite w ap fè a. So, ou toujou tankou, nou toujou planifye orè nou, e atravè orè pou Bondye, espas n ap bay pou Bondye a, se orè travay la, te m gade, te m fin travay, te m fini lekòl, apre sa, m ap pran tan pou Bondye. Kisa, mwen mande, kisa, kòman lavi nou ta ye si se travay la pou ki ta akomode orè Bondye a, tankou Bondye gen lè pa l menm. Ou konnen lè moun, lè zanmi nou di konsa, e ann al fè tèl, ann al sòti, oubyen ann al fè nenpòt bagay, men w di non lè sa mwen okipe paske sa se lè Bondye. Sa se vrèman, m kwè sa ka vrèman gen yon enpak nan lavi nou. E, te m di w, pandan mwen t ap fè rechèch de sijè sa, mwen te vin, m sonje, mwen vrèman, m pa sonje ki kote m te tande sa, men mwen te tande, mwen t ap koute yon mesaj, e moun la te poze m kesyon ke kisa nou ta fè si Jezi te vini fè ladesant lakay nou, fè yon lis. So, mwen te fè yon lis, e ke lis la la devan m, so m ap nonmen l pou nou. Premye bagay mwen te ekri se ke mwen t ap leve byen bonè pou m konnen si Jezi ta vle m fè yon bagay pou li. Si Jezi vin lakay mwen, chak maten m ta leve. E Jezi, kisa w vle m fè pou ou la? Ou bezwen ti manje? Oubyen ki ou voye m al fè yon bagay pou ou, kisa w bezwen? E dezyèm bagay la, si Jezi pa ta gen bezwen anyen, mwen ta chita bò kote l pou nou fè ti pale. Nenpòt bagay, de bagay k ap pase lavi, m ap pale de nenpòt bagay. E twazyèm bagay sa, mwen ta renmen al wè avè l, tankou lè solèy la ap leve, lè fini tou pou nou apresye nati a. E mwen ta ale nan konsè avè l, nou t ap adore papa nou, Bondye. Mwen ta fè tout sa ki posib pou li te ka alèz nan ladesant li fè lakay mwen an, pou li te ka alèz. E yon lòt bagay mwen te ekri, se ke mwen ta ale tankou vizite timoun pòv yo, tout moun ki gen gwo nesesite. Yon lòt bagay, se ke mwen ta prezante fanmi m. Mwen ta di, hey, men gade Jezi vin vizite, li fè ladesant mwen. M ta prezante l. Lòt bagay, se ke kè m t ap kontan. Mwen ta pase, mwen ta poze l kèk kesyon, paske vrèman m gen kesyon pou m poze. E mwen ta fè pi bon manje, pi bon bagay mwen konn fè a, e sèl li menm m ta konn fè pou li. M ta fè ti pate, ti fritay, tout pi bon bagay yo, se li menm m ta fè pou li. E sa vrèman, lè m te fin fè lis sa, e ke mwen vin reyalize ke Jezi la, espri Bondye a la, bon, Jezi ale, men l kite espri la, e malgre nou pa wè Bondye, Bondye nan antouraj nou. Ebyen, se menm jan fason mwen ta vle trete Jezi, e lè l fè ladesant lakay mwen, se menm, nan menm espri sa pou m rete, pou m trete l, pou m bay pi bon bagay de mwen an. E mwen kwè se konsa mwen ta bay Bondye pi bon bagay mwen. Wi. M pa konnen si vrèman ou konprann. Non, non, se yon bèl pwen. M kwè se yon bèl pwen, yon bèl ilistrasyon tou. E sa m te vle di, paske pou m ka sipòte sa w di an, paske e nenpòt sa ke ou bay enpòtans, ou fè lè pou li. Paske gen anpil moun ki gen anpil eskiz, ah, m pa gen tan, m pa this, m pa that. Men, depi ke ou renmen yon bagay, oubyen ou renmen yon moun, li, ou priyorize l, e w ap fè tan pou li kanmenm, w ap jwenn tan pou li kanmenm. E menm jan, lè w gen yon ti mennaj, ou pral lekòl, ou pral travay, sitou lè w lan Amerika, e orè yo tèt anba, men ou toujou fè yon jan kòmsi ou ta di, ou konnen, samdi, lè mwen p ap travay, m ap pase yon ti tan avèk mennaj mwen, oubyen m ap pase yon ti tan avèk zanmi mwen. Sa vle di se menm jan an. Lè ke ou, Bondye an priyorite nan lavi w, ou fè des horaires kòmsi ke pou ka pase de tan avè l. Exactement. Jan m t ap di oparavan, anpil moun aksepte Jezi paske yo pè lanfè, men yo pa aksepte Jezi paske yo renmen Bondye. Oh yes. Ou konnen, jodi a menm mwen t ap tande yon mesaj de sa. Li di, paske anpil moun yo vle ale nan syèl, men pa pou amou Bondye, men paske yo pè lanfè. M prale nan syèl, m ap travay pou syèl la paske mwen pa vle ale nan lanfè. Men nou sipoze ta gen anvi ale nan syèl pou nou ale fè etènite nou avèk Bondye. Ou konprann? Se pa paske nou pè lanfè, men se paske ou tèlman renmen Bondye ke w vle fè tout etènite w avè l. Bon, m pa konn si w gen anyen pou ajoute de kòman nou ka bay Bondye pi bon bagay. Si w pa gen anyen pou ajoute, bon, mwen ta renmen pase de ki konsekans yon moun oubyen nou ka jwenn lè nou pa bay Bondye pi bon bagay nou. Oh, yeah, m pa gen anyen pou m ajoute, m kwè nou di anpil, e m ap reponn a kesyon an, ki konsekans lè nou pa bay Bondye, e konsekans lan se, gen anpil bagay nan lavi nou, lè nou pa bay Bondye priyorite a, li pa patisipe ladan l. Paske Bondye pa fini anyen ke l pa kòmanse, e li pa kòmanse anyen ke l pa fini. Yes. Gen anpil fwa, jan w t ap di an, gen anpil moun, yo fin fè tout sa y ap fè yo, yo fin pran tout desizyon yo, epi y ap di Bondye, e men m pran sa, e kòmsi apre yo fin pran desizyon, e lè sa y ap di Bondye, eben, vini non. Sa vle di ou pa ba l priyorite, paske se menm jan lè w lan kay avèk e mari w oubyen madanm ou, lè w pral pran yon desizyon, gran desizyon nan vi w, ou pral achte yon machin, oubyen ou pral pran yon desizyon. Paske ou gen yon respè, ou renmen moun nan, ou di, ah cheri, men sa m pral fè wi, e sa w panse, men sa m pral fè. Ou pa fin pran bagay la epi w di cheri, men sa m fè wi, enben, w ap asepte l. Se anpil fwa, anpil fwa sa n fè, nou pran desizyon an, epi nou pa enkli Bondye ladan l. E lè n ap gade nan Sòm 121, vèsè premye, Bib la di konsa, si se pa Seyè a ki bati kay la, travay moun k ap bati yo, Li fè l anven. Yo fè l anven. Si se pa Seyè k ap pwoteje vil la, travay moun k ap veye a, yo veye l anven. Sòm 127. Yeah, tout sa, jan m ap di w la, se kòmsi si se pa Bondye ki kòmanse, si se pa Bondye ki ladan l, gen anpil bagay ke w ap fè, w ap fè l anven, e w ap gaspiye tan w tou. Konsekans lan se, w ap gaspiye tan w paske lè Bondye pa yon priyorite nan vi w, sa w fè, ou vin fè yon pakèt bann echèk. E lè w fè yon pakèt bann echèk la, chak echèk ou fè, imajine w, ou fè nenpòt 3, 4 echèk. Chak echèk sa yo pran w 2 a 3 zan pou w ka rekipere yo. 2 a 3 zan pou w ka rekipere yo, sa w vin fè, ou gaspiye yon pakèt tan nan pwosès sa. Paske fò n konprann ke Bondye konnen tout sa ke w bezwen, se li k trase destine w, jan m te di w lan. Sa vle di li konnen tout pa, tout desizyon ke w ta dwe pran. Lè w bay Bondye sa k pi bon, w bay Bondye tout ou menm, sa k vin rive, lè w pral pran yon desizyon, w di, Senyè, men sa m pral fè wi, sa w panse? Ki sa w ta vle di? Èske sa li gen rapò pou l fè a destine m? Bondye ka di w non. E lè l di w non an, jan m t ap di w lan, li save w yon pakèt bann tan. E, wè sa m ap di w la, sa vle di ke ou pa. M kwè li save w anpil doulè tou, wi. Anpil doulè, yeah. Yes, Anpil doulè, anpil echèk. Yeah, anpil echèk. So, e sa m t ap di, sa e konsekans lan, gen anpil echèk sou wout la, lè w ap pran desizyon san Bondye, menm Bib la di sa, Ezayi 30, vèsè premye, madichon pou pitit mwen yo k ap fè tèt di ak mwen nan tout sa y ap fè. Se pwòp lide yo y ap swiv, se pa lide m, se pa lide pa m. Y ap siyen lòt kontra ak tout mwen di yo non. Sa vle di, li di madichon, sa, an franse a di malheur à les enfants rebelles qui prennent des décisions sans Dieu. Sa vle di ke lè w ap pran desizyon san Bondye, jan w di an, w ap fè anpil echèk, w ap gaspiye tan w, e w ap antre nan relasyon ke w pa t dwe ladan l, w ap patisipe nan bagay ke w pa t dwe patisipe ladan l, se anpil bagay tèt anba. Ya, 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 se vre. E m kwè yon lòt bagay pou nou dwe reyalize, se ke lè se ti kras bagay nou rete, e pou nou bay Bondye ti kras tan sa. Anpil fwa, Bondye p ap resevwa l. E pou nou pa bliye ke Bondye se yon Bondye pafè li ye, Bondye pa ka resevwa sa ki pa bon. E Jenèz 4, Jenèz 4 vèsè 5, li pale nou de kòman Abèl avèk Kayen, lè yo te pote ofrann pou li. Nou te jwenn ke Kayen, li te senpleman pote yon ofrann ki pa t gen valè devan Bondye. Men Abèl te pran bagay ki pi gra e pou l pote devan Bondye. E nou wè ke kòman Bondye resevwa ofrann Abèl la avèk kè kontan, men pa Kayen an menm la, li pa t aksepte l. Epi anpil bagay sa, nou panse ke ti kras bagay sa nou pa bezwen, oubyen ti kras tan an, li menm, n ap pote devan Bondye, men vrèman, m ka di sa se yon tan pèdi, paske Bondye p ap resevwa l. Bagay ki pa gen valè, Bondye p ap resevwa l. Paske nan istwa sa tou, e paske lè w ap gade an tout istwa, w ap dekòtike istwa, paske li di Kayen pa t pote yon bagay de valè. Se pa jis yon bagay de valè, non. Se kè l pa t ladan l tout bon vre. Egzakteman. Ou wè sa m ap di w lan? Paske anpil fwa ke, anpil fwa, nou ka konprann gen de sikonstans nan lavi ki ka kenbe w, ki ka fè ke jan w ta renmen, jan volonte w ta gen pou ta bay Bondye a, paske sikonstans sa yo, li, m ta di konsa, li kenbe w, li fè w pa, ou pa gen opòtinite pou ta bay jan w ta dwe bay la vre. Men, èske kè w tout bon vre, li apatyen a Bondye? Èske anndan kè w, ou sensè pou di, a Bondye, m ta renmen ba w plis, m ta renmen ba w tout. Men, m santi ke kòmsi nan istwa, se pa jis yon sijè de bagay la k pa t gen valè, m santi kè Kayen. Ya, ya, kè a, li pa t bay avèk tout kè l. Yeah. E, ya, avèk menm sa w sot di a, mwen, nan Lik, Lik 21, vèsè 1 a, m ta di 1 a 4, ya, 1 a 4 la, li rakonte nou istwa pòv vèv sa ki vin pote ofrann devan Bondye. E nou wè kote moun ki gen lajan yo y ap vin pote gwo kòb devan Bondye. E men Jezi te rete avèk disip li yo, li t ap obsève, e li obsève kòman pòv vèv sa vini, lè fini tou, ti sa li te rete a, li lage l, lè fini tou kote Jezi di konsa, nou wè fanm sa, e vèv sa li bay plis pase yo tout k ap bay kòb y ap plen lajan, paske yo di, lòt yo, yo ta bay pou fè lòt moun wè, yo pa t bay avèk tout kè yo, men vèv la te lage tout dènye bagay li te gen an, malgre l pa t anpil, men li te gen valè paske li te bay avèk kè kontan. Ou konprann? Wi. Ki benefis ou nou ka resevwa lè nou bay Bondye pi bon bagay de nou menm la? Lè w fè sa, li vrèman diferan, li rann relasyon avèk Bondye vin pi fò, epi li rann ou konprann Bondye plis, epi li rann ou tande vwa Bondye. E sa m ta di benefis yo. Ya, bon, menm la benefis mwen kwè, mwen dakò avèk sa w di a, mwen pou ajoute sou sa, n ap nan favè Bondye, n ap gen favè devan Dye, devan zye Bondye, e n ap fè kè Bondye kontan tou. E yon lòt bagay se ke l ap fè pwovizyon pou nou. E pa sèlman fè pwovizyon, men ou sonje nan kòmansman kòman mwen t ap di ke tout sa nou genyen, se paske Bondye ban nou, li pèmèt nou genyen l. E konsa tou, e remèt n ap remèt bagay sa. E Premye Samyèl, depi vèsè 1 a 2, li rakonte nou istwa Ana ki te vin priye nan tanp la, li vin priye, l ap vin mande Bondye pou yon pitit. E nou wè ke Bondye te koute priyè l la, e li te bay pitit sa. Men, li pa, li, mwen, istwa sa, mwen vrèman konsidere l kòman, kòman m ta di sa, yon bagay magnifik, paske nou wè jan li t ap tèlman l ap priye, yo konsidere l tankou yon moun sou li ye. Sa vle di, li te vrèman gen yon dezi nan kè l pou l te gen yon pitit. E li vrèman magnifik ke lè ke li resevwa pitit sa, li pa menm kenbe l, li pa menm wè l twò bèl nan men l, men li te remèt li nan, pou sèvis Bondye. E nou wè pi devan nan Premye Samyèl, chapit 2, vèsè 22, kòman Bondye beni l an abondans paske li te konfye nan li, paske li te remèt sa li t ap mande a. E Bondye bay senk pitit ankò. E sa, mwen, senpleman pou nou imajine kisa, kòman lavi nou ta ye, kòman lavi nou ta beni, si bagay nou genyen an, nou pa itilize l pou nou, men pou nou remèt Bondye l. Ou konprann? Menm jan Ana te resevwa pitit gason li te vrèman bezwen. Nou pa di li pa t bezwen l non, paske nou vrèman wè ke li te bezwen l e li ta renmen l pou li. Men malgre sa, avèk kè sere, kè, m pa ka di kè, m ta di kè sere paske li vrèman pou di sa vrèman ou te bezwen an pou wè ou la, ou pa ka gen l bò kote w. Men li fè l avèk yon kè kontan pou li remèt Bondye sa li te ba li la. Ou konprann? E malgre sa, pi devan nou wè ke Bondye beni l an abondans. Non, paske e nan istwa, istwa tèlman bèl, paske lè w ap gade an premye kòmsi e Ana li menm, oparavan, kòmsi avèk Penina, kòmsi li pa t ka fè pitit. Men nan tèt Ana, kòmsi li te bezwen fè pitit, paske Penina ap fè pitit, y ap anmède l, y ap annuiye l, tou sa. Men otomatikman, lè priyè Ana vin chanje, li di konsa, Bondye, m ap ba ou Samyèl, m ap ba ou pitit la, ou wè Bondye vin enterese. Sa m vle w fè w konprann wi. Bondye enterese nan sa ke ou mete l an priyorite ladan l. Si w pa mete Bondye an priyorite nan yon bagay, li pa enterese ladan l. Se sa k fè nenpòt bagay, jan ou ka pran atansyon Bondye, se lè w mete l an priyorite. Depi w mete Bondye an priyorite, e kòmsi m ta di w, si w ta vle priyè w yo reponn pi vit, se mete Bondye an priyorite nan tout sa w ap fè. E konsa w ap jwenn kòmsi repons priyè w yo pou yo pi vit. Yes, yes, yes. Mwen dakò avèk tout sa w di yo. E nou tou mete pwen final avèk epizòd jounen jodi a. On lòt fwa ankò, mwen vrèman, vrèman apresye dèske w te aksepte envitasyon sa. Mwen te vrèman enjoy pale, gen konvèsasyon sa avè w, e mwen espere ke li va ede yon moun, oditè yo k ap tande yo, li ka moutre e aprann kòman yo ka bay pi bon bagay de yo menm pou Bondye. E mèsi. Èske w ta renmen priye pou nou fèmen jounen jodi a? Wi, pa gen danje. E mèsi anpil paske ou te genyen m. E m ap di mèsi a tout moun ki pral tande emisyon sa, ki pandan w ap tande l kounya, ou fin tande tout nèt. E mwen kwè se yon onè, se yon opòtinite li ye nenpòt lè e nou gen posiblite a pou n pale pou Bondye. E m ap di mèsi avèk Monica ki envite m la. E kontinye sa w ap fè a, se yon bèl inisyativ. E m mande Bondye pou l beni tout travay w ap fè a, pou l pran e podcast sa, pou l pran emisyon sa yo, pou l mennen yo lwen e pou l ramne dè nanm a Kris e pou l restore dè moun ki fin pèdi. E n ap priye e ou ka dispoze kè w e fèmen zye w epi bese tèt ou epi n ap priye. O Pè, mèsi Senyè paske ou fè nou gras e ou akòde nou opòtinite sa a pou nou ka la. Nou di w mèsi paske ou pwoteje nou, paske ou gade nou. Mèsi paske pandan episòd sa a, Senyè, se non w ki t ap glorifye, se ou menm ki te yon priyorite. Mèsi, Senyè, paske ou te enspire nou, ou te enspire pitit fi w, Senyè, pou n ka pase tan sa a. Nou mande, Senyè, ke tout moun ki pral tande episòd sa a, ke gras, ke dimansyon ki nan epizòd sa a, ke l chanje lavi yo, ke l chanje e pèspektiv yo, Senyè. Nou mande w pou kouvri emisyon sa a, pou gade l, Senyè, pou mennen l lwen, kote, Senyè Papa, Monica pa t espere l, Senyè. Nou mande w, Papa cheri m nan, pou beni l, pou beni tout moun ki pral tande l, pou pwoteje yo, pou kouvri yo, Senyè. E Bondye Papa, pandan yo fin tande emisyon sa a, ke gon ki divèse, pou Senyè yo pran yon rezolisyon, Senyè, pou yo bay ou menm tout yo menm, pou yo bay tout kè w, Senyè Papa. Nou mande w kouvri yo, gade yo, o non de Jezi nou priye. Amèn. Amèn. Mèsi. Ou ta kite enfòmasyon rezo sosyo yo pou kisa w ta renmen pataje, si yo ta renmen tande travay ou, paske mwen wè ou fè anpil live sou Instagram nan lòt paj ou a. Yes. E, yeah. Si w ta renmen di pou yo follow ou, I don't know, Facebook, YouTube, Instagram. Yes, mwen sou Instagram, Instagram pèsonèl pa m se Davens e underscore YE, se, epi Instagram kote mwen fè show sou, live sou Instagram mwen, se @igniting_y.e, @igniting_y.e, e sou YouTube, w ap jwenn mwen tou, Igniting Y.E, e se konsa w ka follow m, si w vle sipòte travay la. Ebyen, ok, mèsi anpil. Nou menm la, nou ke n ap tande emisyon sa. Si nou gen Instagram, mwen envite nou pou nou follow li. E nou va pataje show li yo, nou va tande l. E nou menm la k ap tande emisyon sa, mwen espere ke nou va pataje avèk yon lòt moun ki nan nesesite a. E pataje l avèk fanmi, zanmi, nenpòt moun nou ta renmen. Lè fini tou, pou nou kite anba kòmantè a kisa ki gen nan kè nou e kisa nou te panse de emisyon jounen jodi a. Ebyen, se sèl sa mwen gen pou nou di, pou nou fini. Mèsi anpil, yon lòt fwa ankò, Frè Davens. À la prochaine émission. À la prochaine. Merci.